Medam, mesye, bonswa. Non mwen se Ignace Jean Baptiste pou Chèv TV Media. Jodi ankò, sa fè yon gran plezi pou nou monte sou chanèl la pou nou pote yon nouvèl videyo pou ou. Nou di ou menm ki toujou ap swiv nou sou chanèl la, nou di w yon gran mèsi e nou remèsye w sitou pou kòmantè ou yo. E nou toujou di w kòmantè ou yo itil nou e pa neglije fè yo. E nou toujou di w ankò, si ou fèk monte sou chanèl la, pa neglije abòne avèk li. Anba videyo a, w ap wè yon kote ki make subscribe, ebyen klike sou li. E si w ta wè li sou pèsonalize, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. E a chak fwa nou poste yon videyo, w ap ka jwenn li otomatik. Epi anba videyo a tou, w ap wè yon kote gen yon pous ki kanpe, klike sou pous la. Sa vle di ke ou renmen videyo sa a, e a chak fwa, YouTube ap kapab notifye w de nouvèl videyo yo. Alò, jodi a, sou kisa nou vle pale? Ebyen, nou vle pale sitou sou yon kesyon daktyalite, kote ke nan peyi Dayiti, peyi nou, kote ou konnen gen anpil pwoblèm nan moman yo, kote anpil moun ap fè yon seri de deba sou kesyon yon gouvèneman, m ta di yon egzekitif, swa bisefal oubyen monosefal. Alò, bisefal se lè, pa egzanp, genyen yon premye minis epi yon prezidan. Alò, premye minis lan se chèf gouvèneman an e prezidan se chèf leta. Alò, monosefal la se lè ou genyen sèlman premye minis la ki li menm ap dirije e ke se li tou ki jwe wòl prezidan. Alò, nou menm nou vle pale jodi a sitou de wòl prezidan an e poukisa jodi a, selon konstitisyon 87 la, poukisa nou menm nou pale de yon egzekitif bisefal. Alò, se jisteman genyen sa nou rele senbòl de leta. Alò, lè w gade kesyon pouvwa yo, sa nou rele pouvwa egzekitif la, ebyen, ou ka panse a prezidan an, men le pli souvan, se prezidan tout moun wè. Men sa ki rete esansyèl, gen sa nou rele laprezidans, lenstitisyon. Kidonk, syèj kote prezidan li menm li syeje a, kote biwo li ye a, se laprezidans, lenstitisyon, ebyen, se senbòl la. Alò, se pa prezidan an li menm ki senbòl la, alò prezidan an li menm l ap pase, yon lòt prezidan ap vini, men enstitisyon sa nou rele laprezidans lan, l ap toujou rete la. Alò, jisteman, nou menm nou vle gade senbòl la, laprezidans. E laprezidans, dabò, li genyen prezidan an ki li menm nan tèt li, epi ou genyen yon sekretè jeneral ki regle bagay administratif yo. Alò, nou ta di sekretè jeneral Palè Nasyonal la, se nimewo 2 nan Palè Nasyonal. Alò, sepandan, si w gade pouvwa lejislatif la, ebyen, se le paleman. Senbòl la, se palman an. Kidonk, syèj pouvwa lejislatif la, senbòl li, se paleman an. Sa w rele paleman ayisyen an. Alò, nan paleman an, genyen sa nou rele les deux chambres, kidonk, la chambre des députés, oubyen si nou ta di la chambre basse e la chambre haute, kidonk, la chambre des députés epi le Sénat. Answit, si w gade pouvwa jidisyè la, ebyen, pouvwa jidisyè la, ou genyen sa nou rele le palais législatif, le palais de justice. Alò, palè de jistis la, kidonk, se yon palè li ye tou, menm jan ou gen palè nasyonal, ou gen palè lejislatif, ou genyen palè de jistis. Donk, kidonk, chak pouvwa yo, yo genyen palè pa yo, kote yo dirije. Ebyen, palè a, se senbòl pouvwa la li ye. Kidonk, ou di palè nasyonal, ki toutswit ou wè senbòl palè, pouvwa egzekitif la. Lè ou di palè lejislatif, ou wè se le senbòl di pouvwa lejislatif. Lè w di palè de jistis, ebyen, se senbòl pouvwa jidisyè la. Alò, lè w gade ankò, ou di palè e pouvwa egzekitif ki genyen prezidan nan tèt li, epi ou genyen yon premye minis ki li menm ap dirije gouvèneman an. Alò, nou lè sa ou di, se yon pouvwa egzekitif bisefal, kidonk yon prezidan avèk yon premye minis. Prezidan an se chèf pouvwa, chèf de leta, epi premye minis la se le chèf di gouvèneman. Alò, poukisa nou oblije fè tout ti rale sa yo a? Se jisteman, se pou montre w ki enpòtans prezidan an genyen nan kad konstitisyon 87 la. Alò, konstitisyon 87 la, se li ki te vini avèk pouvwa egzekitif la, ki genyen de tèt ladan l, prezidan avèk premye minis lan. Alò, nan sans sa a, li toujou bon, piske konstitisyon an li menm li la, se li ki an vigè. Alò, mwen konprann mal yon seri de moun ki petèt ap pale de yon pouvwa monosefal, kidonk avèk sèl premye minis lan. Sepandan, si ou gade chak pouvwa yo, lè ou pran pouvwa egzekitif la, ki li menm nan tout konpozant li, ebyen, li genyen o nivo nasyonal, kidonk lè ministè, men ou genyen tou o nivo depatmantal, lè delegasyon ki reprezante pouvwa egzekitif la, o nivo awondisman yo, se vis delege yo, e o nivo komin yo, se majistra kominal yo, ki se yo menm ki se estrikti Leta nan kad egzekitif. Men nan kad lejislatif, ou genyen sa n rele o nivo minisipal, ki o nivo seksyon kominal yo, ou genyen AZEK yo. AZEK yo se yon asanble li ye, kidonk se yon asanble de kontwòl, piske ou konnen wòl Sena a, wòl palman an, se kontwole epi lejifere. Alò, se de sa yo ke l genyen kòm prerogatif, se fè lwa epi kontwole Leta. Alò, se wòl li sa. Men kounye a la, o nivo lokal, piske ou genyen nan seksyon kominal yo, ou gen kazèk yo, ki yo menm administrasyon, ki fè administrasyon seksyon yo, ebyen, ou ta di se li ki reprezante Leta santral o nivo lokal. Alò, sepandan, ou genyen azèk yo, yo menm ki se yon asanble, ki la pou kontwole kazèk yo. Ok? Menm jan an tou, ou genyen o nivo kominal, ou genyen mè yo, ebyen, ou genyen sa nou rele AM, Asanble Minisipal, ki la pou kontwole administrasyon kominal la. O nivo depatmantal, ou genyen sa nou rele delege depatmantal yo oubyen vis delege yo, ebyen, menm jan an tou, genyen asanble depatmantal ki se AD. E answit, ou genyen sa nou rele konsèy entèdepatmantal. Konsèy entèdepatmantal yo, se de konsèy ki yo menm ki sòti nan chak depatman yo, ebyen, piske ou konnen nou gen 10 depatman, ebyen, se de delege ki yo menm fè pati de chak depatman sa yo a, ebyen, lè yo tout met ansanm, yo ba w sa nou rele CID, ki se Konsèy Entèdepatmantal. Ebyen, se tout, se moun sa yo, yo menm, selon konstitisyon 87 la, ki reyini, jisteman, pou yo te fòme sa nou rele chwazi. E lè sa nou te gen 9 depatman, lè konstitisyon sa te fèt, ebyen, se moun sa yo ki te gen pou chwazi yon reprezantan nan chak depatman pou te voye nan konsèy elektoral la. Lè sa ou te gen, se sa k fè yo di w, konsèy elektoral pèmanan an, li menm, li fòme de 9 manm. Alò, yon manm soti nan chak depatman. Alò, jisteman, nou fè ti rale sa yo a pou nou fè w pi konprann sa n ap pale la. Alò, men kounye a la, selon konstitisyon 87 la, yon pouvwa monosefal, alò, kidonk, yon premye minis sèlman ap dirije peyi a, ki pwoblèm ke l ka poze? Alò, fò n di wòl prezidan an jwe, se pa menm wòl premye minis la, li menm li jwe. Gen de prerogativ ki rezève strikteman avèk prezidan de la repiblik la. Kidonk, si prezidan an pa la pou fè jan de bagay sa yo a, ebyen, m ka di selon konstitisyon 87 la, yo bloke. Kidonk, premyèman, yo di w atribisyon prezidan ki sa li ye. Dabò, yo di w prezidan se chèf de leta, se li ki chèf leta a. E atribisyon premye minis la, se premye minis la se chèf gouvèneman an. Oke? Kounye a, si nou ta gade strikteman ki sa prezidan li menm li gen pou fè. Premyèman, prezidan an li genyen pou li veye au respect de la constitution et stabilité des institutions, assurer le bon fonctionnement régulier des pouvoirs publics et la continuité de l'État. Sa se atik 136 de la Constitution 1987. Alò, se sa atik 136 la, li menm li di. Oke? Dezyèmman, ou genyen prezidan an, li kapab, se li ki gen dwa chwazi yon premye minis. Ebyen, premye minis la, l ap chwazi li, si gen yon pati ki gen majorite o nivo paleman an, lè n pale o nivo paleman, kidonk la Chambre des députés epi le Sénat, ebyen, prezidan an ap chwazi premye minis la nan pati ki genyen majorite a. E si pa genyen yon pati ki genyen majorite tou, ebyen, prezidan an ap chwazi premye minis la an konsiltasyon avèk prezidan chak chanm yo, kidonk prezidan Sena e prezidan chanm depite a. La se atik 137 nan konstitisyon ki pale sa. Prezidan an genyen pou li garanti endepandans nasyonal e entegrite di tèritwa, entegrite tèritwa la. Kidonk sa se wòl prezidan. Sa se atik 138 ki pale li nan konstitisyon an. E prezidan an genyen pou li negosye e sinye tout trete, tout konvansyon e tout akò entènasyono. Sa se wòl prezidan an. Kidonk sa se atik 139 konstitisyon an ki pale l. E se prezidan an tou ki la pou akredite lèzanbasadè, lèzanvwaye ekstraòdinè oprè dè pwisans etranjè e resevwa dè lèt de kreyans dè zanbasadè dè pwisans etranjè e akòd l'exequatur aux consuls. Sa se atik 139-1 ki pale de sa nan konstitisyon an. Tout sa yo se wòl prezidan pou l jwe. Se pa wòl premye minis la. Premye minis la pa gen dwa selon konstitisyon an pou l fè sa yo. Ok. Answit nou genyen prezidan an, se li ki gen dwa pou deklare lagè a yon lòt peyi. E se li ki gen dwa negosye e sinye tout trete de pè avèk lapwobasyon de Lasanble Nasyonal. Lasanble Nasyonal la, se lè la Chambre des députés e le Sénat yo reyini ansanm, sa ba w Asanble Nasyonal. Lè de chanm yo, yo reyini ansanm, ebyen yo di w sa se Asanble Nasyonal. Ebyen, se Asanble Nasyonal la ki gen pou bay prezidan apwobasyon sa a, ki kapab pèmèt li deklare lagè, sinye trete de pè, e bay apwobasyon a, selon apwobasyon Lasanble Nasyonal. Sa se atik 140 nan konstitisyon ki pale sa. E answit yo di w se prezidan an li menm ki gen dwa nome le commandant en chef des forces armées d'Haïti e le commandant en chef de la police, les ambassadeurs, les consuls généraux. E sa se atik 141 ki pale de sa nan konstitisyon an. Answit, yo di w prezidan an, se li ki gen dwa nome les directeurs généraux de l'administration publique, les délégués, les vice-délégués des départements et des arrondissements, nommés également après l'approbation du Sénat, le conseil d'administration des organismes autonomes. Tout sa yo se atribisyon prezidan. Alò, e jis lè pa egzanp ou pale de yon gouvèneman monosefal, ebyen tout bagay sa yo a, se kiyès ki genyen pou fè yo, piske se atribisyon prezidan yo ye. Alò, la ankò, yo di w, lè òganis otonòm yo, pa egzanp, ou genyen le konsèy elektoral, se prezidan ki gen dwa nome moun sa yo a, e ou genyen le conseil d'administration de la banque centrale, se sa nou rele le gouverneur de la banque centrale, ou gen conseil d'administration de la Banque nationale de crédit, BNC, ou genyen les membres de la Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif, e se prezidan ki nome yo, menm lè aprè yo menm yo fè eleksyon antre yo pou yo konnen kiyès ki prezidan, kiyès ki sesi, kiyès ki sela, sa nou rele repatisyon tach. E lè sa a, chak moun genyen yon tach ke yo okipe. Men nominasyon se prezidan. Ok, sa nou rele pwotektè di sitwayen, ok, tout moun sa yo a, se selon pwosedi yo, sètènman, yo pase pa le paleman pou fè chwa yo, men nominasyon yo, se prezidan ki fè yo, se atribisyon pa li. E ankò, prezidan an, se li ki gen dwa pou fè sele les lois du sceau de la République e pou fè pwomilge lwa yo. Se li ki gen dwa sa a. E answit, prezidan an, li gen dwa, selon konstitisyon an, fè gras. Pa egzanp, ou konn tande chak ane, yo di w prezidan grasye de moun ki nan prizon. Prezidan an, se li ki gen dwa sa a. Answit, yo pale w de bay amnisti, sitou an matyè politik. Li ka deklare amnisti. Ebyen, tout sa yo, se prezidan an ki gen dwa fè li. Alò, jisteman, nou vini avèk tout bagay sa yo pou ou, se pou montre w ke ki enpòtans, lè yo pale w de yon pouvwa bisefal. Alò, premye minis lan li menm, li la pou fè administrasyon an, men genyen yon seri de bagay ki strikteman rezève a prezidan, ki pa gen anyen a wè avèk yon premye minis. Alò, se nan sans sa ke nou menm, o nivo chèv, ke nou te vle pote kèk eklèsisman pou ou selon konstitisyon 87 la, e kote ke nou vini avèk tout atik yo ki pale w de sa nou sot di la yo. Jisteman, se paske nou estime ke nan deba ki genyen jodi a, genyen yon pakèt moun, petèt de moun ke w ta menm di ki se de moun avize, menm de politisyen, jodi a ke w tande ki di w, ok, n ap mache dèyè yon pouvwa monosefal, yon gouvèneman, yon sèl tèt, si n ta rele l konsa, kidonk sèlman premye minis la. Men e tout lòt bagay sa yo ke nou sot fè mansyon de yo, selon konstitisyon an, ke se prezidan an ki gen dwa fè yo. E kiyès ki pral fè yo lè sa a? Alò se sa k fè nou menm, pou nou pote plis klate pou ou, e nou vini avèk ribrik sa jodi an, e nou fè yon videyo jisteman pou nou pale w de tout sa yo selon sa konstitisyon an li menm li di e kisa ki dwe fèt. Alò nan sans sa, ke nou menm nou kwè ke ou menm kòm sitwayen, ou menm kòm manm chèv ki pral gade videyo sa a, ou pral chèche konprann li. E lè sa a ou menm, wa fè kòmantè pa w, wa di sa w panse selon tout sa ke nou di w yo kote nou ba w tout atik kote ki pale de sa yo, ou menm ou gen dwa pou al chèche konstitisyon an tou, piske li fè w dwa. E si w pa genyen l, si w ka achte yon konstitisyon, sitou nan moman yo la a, nou kwè l ap sèvi w anpil, ebyen, achte konstitisyon w pou w li lwa yo, pou w wè kisa yo di. Pou lè moun ou yon seri de moun ki petèt ou ta pran pou moun serye, sitou lè politisyen, yo menm jodi a, kanpe pou yo di w, ok, se yon gouvèneman monosefal, pandansetan, yo konnen byen gen yon seri de atribisyon ki strikteman rezève o prezidan de la Repiblik. Alò, se nan sans sa ke nou di w, ou menm, al fè rechèch pa w, ebyen, lè w fin fè rechèch pa w, li videyo a, gade l, epi fè kòmantè, epi lè w fini, ou menm, wa di nou kisa w panse. Piske nou menm nou la pou nou sèvi w, e nan kad travay edikasyon sivik ke chèv li menm l ap fè, ebyen se wòl li pou l al chèche plis limyè pote pou ou nan kad konstitisyon an, pou l di w men kisa lalwa di selon lakonstitisyon ki an vigè. Alò, nou di w ankò, ou menm k ap swiv Chèv TV Media, pa neglije fè kòmantè w yo e vini avèk yo piske nou di w yo toujou itil nou lè ou fè yo, yo voye nou al fè plis rechèch e yo ede nou pou nou avanse. E nou di w ankò, si w pa t ko abòne avèk chanèl la, pa neglije al abòne avè l toutswit. Anba videyo sa a ankò, w ap wè yon kote ki make subscribe, ebyen klike sou subscribe la. Si w ta wè li ta sou pèsonalize, retire l, mete l sou tout. E a chak fwa nou poste yon videyo, ebyen w ap ka jwenn li. Ebyen nou di w mèsi, mèsi pou konpreyansyon w, mèsi paske w rete fidèl avèk chanèl la, e pa neglije, kenbe fèm, babay.